souvan di fi sa se yon bitch, nou souvan di se yon bitch, donk nou pa pran o serye. Bon, menm lè m ta jwenn yon fanm, madanm mwen ta, m ta vin jwenn li, e yon nèg, lòt nèg sou vant li, m p ap trete l de bouzen. M pa bezwen di w anyen ankò. Konsa, lojik, m pa ka di moun nan bouzen, sa k pou di e pa mwen k pouse l fè l. Chak moun fè yon bagay pou yon rezon. Ou konprann? Kòm e mwen k sibi l, m wè l mal. Men si l bouzen pou sa, m pa konnen. Sèl fason pou konn si yon fanm bouzen, li k pou di tèt li l bouzen. Li wè fanm nan di, yè m bouzen, l bouzen. M pa ka di moun nan bouzen, m pa konn aksyon moun nan, m pa konn sa l fè. Ou konprann? Lè w wè moun nan fè yon aksyon flap, ou ka panse dizyèm aksyon l, poutan se premye fwa l fè sa nan vi l. M pa ka kouri di moun nan bouzen. Gon kesyon ou souvan renmen poze moun ki nan live ou yo, m ap poze w li. Ki pi gwo fantasm ou nan moman sa a? M ta renmen yon fanm tankou fè m annik fre bwa m epi m fè de gouyad m voye. Yon bonjou pwèl. Rapid vit, tankou m foure l fwap mwen m ap fè kout rrr. Retire m retire l, distans m retire l gentan gaye devan bòt la. Èske w konprann? Men yon bonjou pwèl. Bon bonjou pwèl la. Flap flap floup. Epi pou m timid, pou m wont, pou m gade, pou m ap gad fanm nan nan zye. L ap di m sa va ale, sa rive dèfwa. Sa ka rive w te twò prese, sa ka rive w te twò anvi m. M ap di cheri anvi m nan anvi w twòp wi. M anvi viv sa. Ok. M fin ak kesyon m yo wi. Anben ok cheri, m te kontan pale avè w dodo, ok. Dakò. Wè moun ap di m sa m renmen, e sa k pa bon an, moun nan poze m yon kesyon, m reponn li, nou menm nou di m. Wi. Non, m pa poze kesyon. Sa w vin fè cheri? Ryen. Hein? Ryen. Kisa? Jis de pasaj. Ou de pasaj cheri, ok cheri. Kontinye pase cheri, kontinye pase, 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 pase. Sa l ap fè menm? Ou pa tande vwa m kounya? M te toujou tande w wi. Ou pa bay kamera non. Ah fò m bay kamera menm. Ou ka fòs kenbe mwen. M pa k kanpe toto. Ah. Ou gen kesyon pou mwen? M gen kesyon pou ou. Kesyon m gen pou ou an, kòm m wè chak moun ki rele yo poze w li, mwen m vle poze w li mwen menm. Ok, ou di ke ou pa gen mennaj. Yeah. Men eske se pa yon pwoblèm ou gen lakay ou ki koz ke ou pa ka gen mennaj? Wi. Ki pwoblèm li ye? M twò cho. Sa sèlman koz ou pa gen mennaj? Wi, m twò cho limen. Oh, bon malad. Yeah. Oh, ok. E sa m te bezwen konnen. An ok cheri. M dakò. Ok, ok.